La fas a Cosmopolite, e atant la se kontinye miltipliye pwen yo menm. Paske nou gen yon ekip ki an konstriksyon, m panse n ap goumen pou n ka fè yon bon ekip e pou n ka toujou kontinye miltipliye pwen yo. Gen 2 absans, kòm Nalie nou pa wè la, sa k pase? Bon, m panse Nalie te pran yon ti blesi ke a lantrènman. M panse nan dezyèm match la l ap avèk nou. Èske gen lòt jwè ankò k ap vini? Bon, m panse nou ta sipoze ranfòse paske nou fèb. Donk, e kote nou fèb nan ekip nou an, n ap goumen pou n ranfòse l. Mesaj la, se kisa li ye? Rete pasyan, fanatik Triomphe yo rete pasyan paske nou gen yon ekip ki an konstriksyon, nou konnen jan sitiyasyon peyi a ye. E si n ta tcheke yon jwè pou vin jwenn nou la, jwè a li menm li an difikilte pou l ka antre. M panse n ap eseye travay pou n wè kijan nou kapab konstwi yon bon ekip. Se menm pou ta remèsye. Fè, nou konn reyalite peyi a. Yon ekip foutbòl ta sipoze antrene 3 zèdtan minimòm sou yon tèren nòmal. Bon, 50 mèt, m panse gen de bagay n ap chèche yo ofiyamezi y ap vini. Men kòman w te wè ekip advès la? Pa t move ditou. Kòman w te wè duèl la fas a ansyen koyekipye w jodi a nan yon match ke w ap resevwa ou pa gen? Bon, m ta sipoze gen, nou wè l. E pa mwen sèlman ki wè l. M panse ke sa k pou fèt yo n ap fè yo. E se lavi foutbòl. Yon mesaj pou fanatik Baltimore. Mesaj la, kwè nan travay, se Baltimore, se sa nou kwè ladan l, se travay. Mèsi. Mèsi coach. M pa patisipe nan tout antrènman yo akoz travay mwen. E petèt nan de twa antrènman m ka vini yo, e si gen chans pa rapò avèk jan m wè ekip lan, m ka pwomèt yon bagay, men jiskaprezan pou mwen, m ap repete l, kontni match la, m satisfè de li, kounye a li mande a sa ki pa t bon yo. Pa egzanp, e gòl yo ki rate yon ti jan twò fasil, m ta mande pou n ta travay sou yo epi nou ta di tèt nou, next match k ap vini an, nou ta fè yon rezilta plizoumwen pozitif. Yon mesaj pou fanatik Baltimore yo, pou moun ki renmen foutbòl. Mesaj pa m nan pa sèlman pou fanatik foutbòl, li pou fanatik Baltimore, pou tout moun ki renmen foutbòl. Sitiyasyon peyi an difisil, tout moun strese, pa gen anyen ki rete. M panse sèl ti bagay ki rete pou nou ta distrè nou se foutbòl la. E ann eseye wè si n ka rekòmanse. M konnen gen moun ekonomikman ki pa gen ti kòb pou yo vin peye match yo, men jan nou te konn fè l oparavan, ann fè ti efò tout moun foutbòl, Baltimore, Tanpèt, Kosmopolit, moun Ti Rivyè espesyalman, moun Lyankou ki nan yon sitiyasyon trè difisil. Alò m espere tout moun a reprann konsyans, mete peyi a sou ray ke l te ye oparavan e reprann foutbòl la jan l te ye oparavan. Mèsi Peter. Mèsi.